bezwen gen yon nimewo telefòn ki aktif. M konnen gen moun ki nan lòt peyi ki aplike, donk pa just mete yon nimewo telefòn. Rasire w ke nimewo an fonksyone paske genyen kod ke yo pral voye sou li pou ou pou kapab finalize pwosesis lan. Konbyen tan sa ap pran pou yo reponn sponsor lan e notifye benefisyè lan? Pa vrèman gen yon nonb de tan ki defini e nonb de jou lan li varye de yon ka a yon lòt. Sof ke plis ou byen ranpli fòmilè lan se mwens tan y ap pran e se yon pwosesis ki trè rapid. N ap raple w ke pati CBP an se moun Ayiti an k ap fè l. E pou n fini, n ap di w ke kèlkeswa desizyon USCIS lan, pozitiv ou negativ, l ap enfòme sponsor lan e l ap enfòme benefisyè lan. Donk lè sa, si repons lan negativ, benefisyè lan kapab deside pou li fè yon lòt aplikasyon. Mwen espere ke videyo sa te ede w, pa bliye pataje l a yon lòt.